Montre w kijan pou fè kòb sou entènèt. Ti trik pou kenbe chalè a cho, ay, ay, ay. Enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou monn lantouraj. Hey, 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 Afè Live. Hey, Afè Live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Hey, Afè Live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Pral tonbe. Yon ti bagay sûr ki pral tonbe la. M vle montre yon bagay byen rapid avèk moun, se plis pou moun ki monetize yo, alright? So, nou pral wè, m pral mete yon bagay nan chat la la byen rapid. Ok, nou wè comment ke m fè a, Dody Design, so it's still me, it's my name. Sa son lòt paj ke m genyen. Comment sa ke nou wè m fè a avèk ti emote sa, alright, ki ap move la. M pral montre moun ki monetize, m wè gen moun se sèlman sa Twitch ba yo a ke yo itilize. Alright, avan ke m kòmanse avèk sijè mwen, se sa ke m pral montre nou aswè a. So, ann ale byen rapid, jis, alright, jis ban m yon segond pou m gentan pataje ekran m avèk nou, and then pou mwen kapab kòmanse. Ok. Èske tout moun wè ekran m? Èske tout moun wè ekran m? Chat, èske nou wè ekran? Èske nou wè? So, kounye a, m fin montre nou kijan pou nou fè live la rete sou paj nou, pou nou toujou ap fè ti money nou. Alright? Kounye a la, mwen pral montre nou yon lòt bagay, kijan pou nou mete emote pa nou, ti emoji pa nou, jan nou toujou ap mande lage emoji, lage emoji nan chat la. Men se sèlman yon sèl, e gen plizyè moun ki gen menm nan. Alright? So, m pral montre nou egzakteman ki kote pou nou ale, pou nou kapab mete pa nou. Alright, kijan ou ka vin yon patnè? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm chèf Pepe, m ap gentan al kouri montre w li byen rapid. Kijan pou vin yon patnè, ok? So, men kisa Twitch mande pou vin yon patnè? Nou wè paj mwen, pa vre? Pou vin yon patnè, alright? Men sa Twitch mande pou vin yon patnè. Ok, 75 viewer. So, pandan nan yon espas 30 jou, fò w fè yon live, fò w fè live nan espas 30 jou, fò w genyen 75 viewer average. Alright, fò gen 75 moun ki rete flat. Men mwen pa m nan chanje la, se pa konsa li ye nan lòt la, mwen pa m nan sa li diferan de lòt la. Dang, dang. Give me one second, guys, let me check something. Se nan lòt paj la li vrèman diferan, let me see. Achievement. Oh, Twitch chanje bagay yo. Twitch chanje game nan nan menm, wi. So, li te mande plis bagay, so kounye a m wè l redwi avèk 2, certain way. Alright. So, jan n ap gade la la, six stream on six unique days with an average of 75 viewers. Li mande pou fè 6 live, ok, nan 6 jou ki gen yon average 75 moun k ap gade w. Six streams on six unique days with an average of 75 viewers. Fò w fè 6 live, w ap stream 6 fwa, 6 jou, alright, 6 jou, and then fò w genyen 75 moun kanpe flat nan live la k ap gade w. E sa k fè m ap eksplike pou ou, chèf Pepe. M ap eksplike pou ou, baz, pa gen pwoblèm. So, fò w genyen, nan espas 30 jou, wè, si n ap gade sou kote a la, n ap wè 06, sa vle di m poko fè l, m poko gen 75 moun kanpe flat k ap gade m menm yon jou, alright? Kidonk, 6 stream, 6 live, 6 jou diferan, and then pou genyen 75 moun kanpe flat ap gade w. Alright? Se sa ke Twitch mande w pou vini yon partner. Nan espas 30 jou pou fè 6 live avèk 75 moun. Alright? Se sa pou vin yon partner. Se la a n ap wè enpòtans kominote a. Si w pa gen yon kominote ki ap swiv ou, si w pa ka kreye yon kominote, si w pa ka lead, si w pa ka kenbe yon live pou fè moun ret ladan l, so l ap difisil pou fè 75 moun sa. Jan m toujou ap eksplike nou, fè bèl kontni. Yeah, chak jou nan 6 jou a fò gen 75 moun. Sa, li pa gen mòde ladan l. Menm jan pou te vin partner, fò te gen yon average 3 moun nan 4 live. Se menm jan tou pou vini partner a. Nan 6 jou a, fò gen 75 moun. Fò gen average 75 moun nan kanpe flat pandan 6 jou a pou w kapab vin partner. Sa di fò kominote a kanpe solid, fò l kanpe rèd, fò w ap bay bon bèt, ou konprann, fò w ap pataje bon bagay, fò kontni w bèl, fòk ou ka kaptive moun yo, fò w ka kapte atansyon yo pou yo rete la pandan 6 jou a, so pou w kapab vin yon partner, alright? Alright, big man, respè. Ok, an nou kontinye, an nou kontinye. So, pa gen lòt kesyon, pa gen lòt kesyon avan m lage, pa gen lòt kesyon. Èske gen plis kesyon toujou? Ok, jan m ap gad chat la la, pa gen lòt kesyon. Alright, nou pral kontinye. Kounye a m pral montre nou kijan pou nou mete, sa se pou moun ki monetize yo. Alright, fòk ou monetize pou w ka fè sa. Kijan pou mete pwòp ti imaj pa w, jan l ap pase nan chat la la. So, bon, m al relage youn ankò. Ok, jan nou wè m lage ti tonton sa la ki ap vire a la nan chat la la. Ok, m pral montre nou kijan pou nou fè sa byen rapid. So, ou prale nan dashboard, nan dashboard paj ou a, nan dashboard Twitch ou a, ou prale la nan Viewer and Rewards. So, nou wè l byen, chat, nou wè l byen? Èske nou avè m? Èske nou avè m? Fè m wè nou, fè m wè nou, èske nou la, èske nou la? Alright, Abner Dimanche la, la belle chouchou kanpe dan dan dan. E ou liye l pa lòt. So, nou prale nan Viewer and Rewards, e nou prale nan Emote, alright? Lè w antre nan Emote, so, ou wè li ba nou bèl ti paj sa la, nou wè nou kapab wè ke m gentan ajoute, so, li te ban m sa sèlman, kote nou wè ki make I la. Hi! Ok! Kote nou wè ki make hi la, se sa sèlman ke l te ban mwen. So, apre sa, se mwen ki mete rès yo. Men, ou pa ka mete nenpòt ki foto avèk nenpòt ki size. Paske platfòm nan, li mande on size pou chak foto ke w ap mete. Alright? So, nou pral wè la, m pral eseye mete youn. Pou sa ki anime yo, jan nou wè m lage, ou wè ti sa ap vire a la, ou kapab chwazi yon foto, ou mete l, sa, kote ou wè m klike Easy Animate. Ou ka chwazi yon foto, ou mete l, Twitch ap anime l pou ou. Wè la ki make Choose Animation. Ou ka chwazi animasyon ke w vle pou mete. Alright, nan chak sa ke w chwazi. Alò, nou pral fè yon egzanp byen rapid. M pral chwazi yon foto. Wè la, m gen foto m ki la. Talè, ban m montre nou yon bagay avan. Avan ke w mete foto a, Twitch di w men ki foto pou mete. Alright? Please upload your image and it will be automatically resized. This must be have a maximum file size of 1 megabyte. So, maximum size ke foto a sipoze genyen, sipoze 1 megabyte. Rezolisyon 112 pa 112, sa vle di fòk foto a kare. Alright? Rezolisyon sipoze 112 pa 112 oubyen 4096 a 4096. Li sipoze konpri ant 112 jiska 4096. Li pa sipoze pi ba ke 112, li pa sipoze plis ke 4096. Li p ap pran l. Alright? Èske nou konprann? Èske m ap byen lage? Ki pati ou vle m reprann pou ou la bèl? Ban m soti, ban m soti, ban m soti. Ki pati ou vle m reprann pou ou egzakteman? Ban m soti nèt la nèt so pou n ka. Bon, ban m retounen sou paj mwen nèt pou m re-rantre nan dashboard la pou nou kapab wè byen egzakteman kisa m ap prezante nou an. Alright? So la bèl ou vle m repran, alright? Ok, nou pral rekòmanse. E pa bliye m poko vin a sijè a. E la nou a nou 8 è 31, so ok, nou prale dirèkteman nan dashboard nou, ok, la bèl. So m espere w ka wè l. So la, ok, so m prale dirèkteman nan dashboard mwen. Alright. And then m prale nan viewer and rewards. You got this, right? Alright, thank you, bro. Thank you. Alright, we got this. So la nou nan viewer and rewards, anndan dashboard la. N ap desann pi ba, nou prale nan emotes. Ok? So nou wè m la, m sou emotes. M klike, m antre anndan emotes. Se la ke ou pral chwazi. Si nou ale sou paj Dody Design lan la kounye an la, si m ta fè yon live, n ap kapab chwazi, n ap kapab wè tout sa ke m gentan mete yo. Alright? Ou kapab chwazi sa ki free yo. Pou sa ki free yo, m just mete youn sèlman. Alright? So pou mete l, so men ki size li bay pou mete l. Ok? Se pa nan sa nou te ye, m t ap montre nou kòman pou nou fè sa k ap bouje yo, alright? Tankou GIF. Ok. M gentan mete 2 deja, ok? So, ann avanse. So, Labèl, ou la wi jiska mentnan? Èske m mèt vanse? Èske m mèt vanse? 31 000 moun kanpe flat. Èske nou mèt vanse? Èske nou mèt vanse? Jiska mentnan nou la, nou la, nou la, nou la. Nou la avè m, right? Ann ale chat, ann ale chat, ann ale guys. Abner Dimanche, Wilda Saint Louis, Chef PP, Pierre 23, La Belle Chouchou, Dudley, anpil respè, anpil mèsi pou nou ki la avè m aswè a, 31 000 moun kanpe flat. Yes, nou la avè m. Alright. Yo pa ka pa voye l, Chef PP. San kòd la ou pa ka konekte. Donk fò gen kòd la pou konekte. Nou gon bagay nou ka fè. M pral moutre nou yon lòt bagay ke nou ka fè aprè sa. So pou anpeche, pou nou pa nan bezwen pou n ap tann kòd, se kòd pa nou n ap ka mete. Alright, m pral moutre nou byen rapid. Ok? So sa ap pèmèt nou tou pou nou sekirize kont nou. Whatever lòt kont ke nou genyen sou entènèt la, kit Facebook, kit Google, Instagram, whatever kont li a, n ap ka sekirize l avèk sa m pral moutre nou an. Ok? Byen rapid. So, ann ale la. M pral chwazi yon foto. Oh, yeah. Jan m sot di nou an la, fòk size la, ok, fòk li konpri ant 112, ok, avèk 4096. Foto ke w pral chwazi a. Ok? Li pa bezwen anime, yon foto nòmal, ok? And then fòk li kare, be a square shape, alright? Fòk li kare. E sa k fè yo mete l 112 pa 112. Lajè avèk longè menm bagay, 112 pa 112, 4096, konpri ant 112 e 4096. Li pa ka mwens ke 112, li pa ka plis ke 4096, Twitch p ap aksepte l. Alright? So fò l pa anime, fò l pa fè mouvman, and fòk li kare. Alright, nou pral chwazi yon foto. Nou pral pran yon foto, ok, m ap pran sa ki 112. Ok? So nou wè ke a chak fwa ke m fè yo, m mete chif yo pou m pa twouble. So, alright, 112. L ap mache, Twitch pran l san pwoblèm. Nou avè m. Ok? So kounye a nou pral chwazi yon animasyon. So ou ka pran nenpòt animasyon ke w vle, shake, wave, roll, m gentan fè roll la deja, ou ka pran spin, slide in, slide out, it's depend of you, alright? It's depend of what you like, what you need, I don't know. But I'm doing an example, I will choose slide in, alright? M pran slide in. So si n ap gade anba la, animasyon m gentan fèt byen rapid. Alright guys, jiska mentnan nou la, pa vre? Mèsi Chef PP, mèsi pou clip la bro. Jiska prezan nou la avè m guys, nou la avè m. Yes, la belle chouchou konprann, yes. Kiyès ankò, kiyès ankò? Ban m yes yo guys, ban m yes yo, ban m yes yo, ban m yes yo. Ban m yes yo, ban m yes yo pou m avanse, ban m yes yo, ban m yes yo. Mete yes, mete yes, mete yes pou mwen nan live, nan chat la, mete yes nan chat la, mete yes, mete yes. Alright, alright. So, pou avanse, nou wè la li upload la, m poko ka klike sou li, alright. Donk, fòk ou chwazi yon non, ok? Ou ka chwazi nenpòt non. So, I will put Dodi Design. I don't know, I will put Dodi Stream, right? Dodi Stream. M chwazi yon non, nou wè otomatikman upload la li chanje koulè. Ok? So right now kounye a m ka upload li. Epi baw. Li pending. Nou ka wè la wè, li make pending jiskaske Twitch apwouve l pou mwen, y ap voye yon email pou ou pou yo di w yo apwouve l. Otomatikman ou live, yon moun ap ka chwazi l pou yo pataje nan chat la pou ou san bri, san kont, san pwoblèm. Alright guys. Si nou la, si nou konprann, fè m wè yes nan chat la please. N ale, konekte avè m, konekte avè m, entèraji, nou konnen m renmen sa, m renmen lè n ap entèraji nan chat la, m renmen lè n ap patisipe nan live la. E sa k ban m gou, e sa k ban m plezi pou m fè sa m ap fè a. Ann ale, entèraji avè m, entèraji avè m. Si nou konprann, fè m konnen, si nou gen kesyon, poze kesyon yo nan chat la pou m ka reponn. La belle chouchou say yes. That's mean you get it. Alright. Sa vle di m ap byen eksplike, sa vle di m ap byen pase. Wi John said let's go. Alright Chef Pepe, mèsi anpil ou kite byen pase dèyè. Oh ho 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 ho. Sa merite yon ti bravo, sa merite yon ti bravo. Chèf Pepe di m kite byen pase dèyè. So pati sa nou konprann li guys, nou wè egzakteman ki kote pou nou ale, pou nou mete pwòp emote pa nou. So lè moun yo vin nan live, yo pa bezwen ap use sa Twitch ba nou an. Paske plizyè moun gen menm nan hype, ti tonton vè sa m wè l anpil, ti bèt ki avèk ti kè a. M wè l anpil. So, kounya la, m te vle fè live sa pou nou, pou nou te kapab konprann egzakteman kijan pou nou mete pa nou. Alright, anpil respè Chèf Pepe. Kijan pou nou mete pa nou, so pou yo wè tèt nou, lè ke nou nan, moun yo nan live nou, pou yo chwazi tèt nou, pou yo kapab pataje nan chat la pou nou. Alright. So la kounya nou rèd. Nou pral vanse. So m te di ke m pral montre nou toutswit aprè, mwen pral montre nou kijan pou nou kapab mete kòd pa nou san ke nou pa tann Twitch voye kòd ba nou. So se Chèf Pepe ki te poze kesyon an, rapidman nou pral fè sa. Alright, so banm chanje kounya m pral fè tèt mwen parèt, gon moun ki te bezwen wè m, m pa sonje non an. Fenel juste pa gen zoom. So, w ap kapab toujou vizyone live la aprè, paske live la l ap toujou disponib sou paj la, and then videyo sa yo lè m fè yo m mete yo sou YouTube, y ap toujou disponib sou YouTube, w ap toujou ka al gade yo sou YouTube. Ay, anpil respè. La bèl chouchou di m te bezwen konn sa anpil wi. So, ann ale la kounya la nou pral moutre nou kòman pou n fè sa byen rapid. Ok. So la moun ki pa moun ki te anvi wè m nan, m antre nan game nan, m antre nan game nan, alright. Moun ki te bezwen wè m nan, me voici comme un enfant. So, kounya m pral eksplike nou byen rapid guys. Genyen plizyè aplikasyon ke w ka itilize, ok, pou mete, pou ka fè the two factor authentication, right? Se sa ke Twitch mande a. Se e poutèt sa yo voye kòd la ba ou a. Sa se yon two factor authentication, se yon fòm de sekirite, ok, pou lòt moun pa gen aksè avèk account ou a. Kòd sa ou wè yo voye ba ou a, si w pataje l avèk yon lòt moun, moun nan, nan moman ke yon moun ap eseye kòm konekte avèk account ou, y ap voye kòd la ba ou. Si e pa ou menm, moun nan p ap jwenn kòd la, li p ap ka antre l, donk li p ap ka antre sou account ou a. Se yon fòm de sekirite ke l ye. Ok. Mwen menm, mwen itilize Google Authenticator. Genyen Google Authenticator, genyen yon lòt aplikasyon ankò ki rele VIP Access, gen yon lòt aplikasyon ankò ki rele, how do you call that? I forget. I forget the name. Ok, so yo disponib sou App Store, yo disponib sou Google tou. Ok guys, so nou kapab al telechaje l. Ban m montre nou. Si nou ka wè ekran telefòn mwen an, n ap wè on star. Ok? N ap wè on star ki gen plizyè koulè. Alright? Èske nou wè l? Èske nou wè l? Yeah, gen Microsoft tou. Yes, wi, John. M konnen sa, m konnen konfrè m ou ye, w ap ban m bagay yo, bro. Ok, guys. So, jan nou wè ekran m nan, nou wè star la, sa se Google Authenticator la, se li ke mwen menm ke mwen itilize pou m kapab mete kòd sou tout afè m. Si n ap gade la, n ap wè m gen plizyè kòd. Kòd sa yo chanje chak 30 segond, yo chanje. Sa di chak account mwen yo gon kòd. Alright? Wè, m gen plizyè kòd la. Chak account mwen yo gon kòd. Menm si w wè yo, sa pa fè anyen paske apre 30 segond l ap chanje. Chak 30 segond yo chanje. Sa di pou yon moun gen aksè avèk account mwen, se mwen ki pou ba ou l. Sa di si m pa antre youn nan kòd sa yo ke nou sot gade la, m p ap ka login, m p ap ka fè anyen. Si yon lè m ta pèdi telefòn mwen la, m ap gen pwoblèm pou mwen antre sou account mwen, paske tout bagay mwen nèt yo tou la. Alright? So, n ap priye Bondye pou sa pa rive. Se jis yon egzanp. Bondye, m pa bezwen pou sa rive non. Alright. So, ou prale sou Google oubyen sou App Store. So, w ap download yon aplikasyon konsa. Depi w ekri youn, y ap tou ba w tout rès yo. W ap wè tout lòt modèl ki genyen yo. Konsa entènèt la ye. Depi w ekri yon bagay, li tou ba w yon bagay ki lye avè l. Ok? So, n ap wè la, genyen yon ti plis. Alright? Ou prale nan dashboard ou a. So, m pral montre nou ki kote pou n ale egzakteman lè nou ap fè l, pou nou kapab wè la nan ti plis sa a. W ap klike sou ti plis la. Ok? So, li ba w de bagay. Enter a setup key or scan a QR code. Sou platfòm ke w pral mete a, yo kapab ba w yon kòd pou mete ladan l. Konsa tou, yo kapab ba w yon QR code pou scan. So, depi w scan li, l ap tou monte sou aplikasyon an dirèkteman avèk tout non platfòm nan oubyen avèk tout username ke ou genyen sou platfòm nan. So, kòd la ap tou parèt e w ap antre kòd la epi w ap login san pwoblèm. Kounye a, a chak fwa ke w ap login, w ap rale telefòn ou, w ap mete kòd sa ki parèt nan aplikasyon an, ok? So, pou w kapab login san pwoblèm. Alright, guys. Yes, Estime Phalange, Google Authenticator, yeah. It's Google Authenticator. Li se Google Authenticator. Google Authenticator. Alright guys, so, kounye a la, m pral montre nou egzakteman ki kote pou nou ale pou nou kapab aktive two step authentication. Alright? Just give me a second. Ok guys. Ban mwen pataje ekran avèk nou byen rapid. San m poko antre nan sijè a, lè a gentan prèske fini, m gentan ap bay anpil lòt bèt. Mezanmi! Sijè a m genlè ap kite l pou yon lòt live. Men m tou fè yon lòt live sou sa m te gen pou m pataje aswè a. Èske nou wè koze guys? Alright, so m pral pataje ekran m avè nou byen rapid. So nou tout la nou wè ekran m, alright? Non aplikasyon se Google Authenticator. Gen yon moun ki pataje l nan live la. Alright guys, sa se li menm ke nou kapab itilize alèz pou nou kapab sekirize account nou, ok? Pou lòt moun pa gen aksè avè l, pou evite hack or tout sa yo, ok? So pou nou sere ti kòb nou tou, ti kòb n ap fè sou Twitch la ap itil nou. So plis nou mete sekirite, plis li pi bon. Pase lè w kòmanse ap fè kòb, ou pral gen anvyè, ou pral gen moun ki pa vle wè w, yo pral eseye bay, ou konprann sa m ap di nou an. So, donk fòk nou mete sekirite, fòk nou pwoteje account nou. Alright guys. So n ap byen vanse, n ap byen vanse, e pa vre? So ann ale, ann ale. So kounye a m pral montre nou egzakteman ki kote pou nou ale pou nou kapab fè sa. Alright? So la m sou paj mwen, ok? Nou avè m, nou avè m guys, nou avè m. Èske nou avè m? Si nou avè m, fè m konnen. Si nou avè m, fè m konnen. Yes, Abner Dimanche avè m. Sèl Abner ki avè m, rès moun yo pa avè m. N ale, n ale, n ale, n ale. Èske nou avè m? Èske nou avè m? Bi Majik, Fenel G, Chèf PP di nou la. Rèd, ebyen n ap avanse. Ok, so la m sou paj mwen, ok? Pa, guys, pa bliye follow paj sa pou mwen silvouplè, ban m love la, alright? M ap ba nou l free, follow m, nou p ap peye anyen, nou ka ban mwen l free. Follow ti paj sa, se ti paj game mwen, ti paj m distrè m. So follow l pou mwen silvouplè, pou l ka grandi tou, menm jan m ap grandi sa, alright? Ok, sa kounye a la nou prale nan setting paj la, ok? Nou prale nan paramèt paj la, alright? So nou antre nan paramèt paj la la kounye a la, kote nou mete non nou, nou mete ti foto nou, ti foto pwofil nou, nou mete banner nou la, byen serye, byen bèl, byen kanpe, bèl ti gason. Ok, so nou prale anlè, nou prale nan security and privacy, right? Nou prale nan security and privacy. N ap wè la li make security, oh, ok. Two factor authentication, alright? Nou wè la se nimewo telefòn mwen ki ladan. Ok? Alright guys, se la, se nan pati sa y ap tou ba w aksè. Kòm mwen gentan mete l, mwen yo pa make l ankò, alright? So la, se nan pati nou wè ki make two factor authentication nan, kote nou te mete nimewo telefòn nou an. Ok, se la y ap ba nou aksè pou nou ajoute, ok, yon bagay anplis. Two factor authentication. Se la nou prale egzakteman, ok. So l ap ba nou aksè pou nou mete sa ke mwen sot montre nou an la. Alright guys. So èske nou konprann? Alright guys, alright, alright. So m espere ke nou te satisfè. Si nou te byen pase, si nou te renmen, so mete yes pou mwen nan chat la. Si nou byen konprann jan m t ap eksplike a, si m byen fè l, fè m konnen. Ann ale, mete yes nan chat la pou mwen, mete yes. Alright, alright, anpil respè, m byen kontan ke nou satisfè, sa fè m plezi anpil. Se avèk anpil lanmou, alright, ke m ap pataje avè nou e a chak fwa, e konsa m ap kontinye fè l. Alright. And mwen gen pou m montre nou tou kijan pou nou fè ti animasyon sa ke nou ap gade a la, ti intro sa. Byen bèl, m gen pou m montre nou tou kòman pou nou fè l. But men sa ap vini, se yon lòt live. A chak fwa m ap vini, m ap pote yon bèl bagay pou nou, pou nou aprann, pou nou kapab fè bèl kontni, pou nou kapab fè bèl prezantasyon, paske m ta renmen ke nou chak la, nou fè yon bagay ki diferan. Ou konprann sa m ap di nou an? So, pa vle di sa m fè a, se li egzakteman nou pral fè, men n ap gen tras la, n ap gen ide a, konprann, otomatikman, ke nou pral mete gou pa nou, nou pral mete touch pa nou nan sa nou pral fè a, and then, yeah, flop, tikal pa tikal, pa gen pwoblèm, cheri. So, n ap pral mete touch pa nou, gou pa nou, and then n ap ka avanse san pwoblèm. Alright guys, m espere ke nou te satisfè, m espere ke nou te byen aprann jodi a. Byenveni sou chèn mwen zanmi m yo. M ap montre w kijan pou fè kòb sou entènèt. Ti trik pou kenbe chay la cho, ay, ay, ay. Enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou monn lan tou, ay. Hey, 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 ann fè live.